ka di ke, m pa ka jije pyès moun ki la, men chak moun ou konnen ki efò w bezwen fè. Se menm jan pou nou, jan nou di an, chak jou n ap jwenn de mesaj ki pou montre nou. Paske se pa yon sèl jan mesaj Bondye an pase. Se pa sèlman pandan yon frè kanpe la, l ap pale avè w, pandan yon frè voye yon mesaj pou sou yon gwoup. E se pa sèlman konsa mesaj Bondye an pase. Li pase tou pandan w ap li, li pase tou nan eksperyans w ap fè nan lavi. Li pase tou nan bagay ke n ap viv chak jou. Tankou jan w wè nou di l lan, lanmò frè Tcheno, frè nou, ki frape nou tan, se ankò yon fwa yon mesaj, se yon fason ankò pou Bondye pwouve nou, pou nou genyen, pou nou pwouve ke pawòl Bondye an, verasite pawòl Bondye an, epi pou nou wè tou kisa k priyorite pou nou. Yon pyès gason byen pòtan, byen anfòm. Misye ankò jèn, hein, frè Fanfan? Petèt li ka menm pi piti pase w, lè n ap pale. Li siman te gen anpil pwojè toujou. Ou konprann? Li gen 58. 58 an, donk li gen yon timoun ki trè jèn tou. Donk te gen anpil pwojè, siman, siman. Donk, frè an kite. Mwen menm bagay lan fè m mal anpil. E m panse tou sè Fleurette sa ap fè l mal anpil. E m pa konnen pitit li kòman sa ka ye pou pitit li, m panse tou sa ta dwe fè l mal. E men se sa lavi, se sa lavi. Donk tout bagay, tout pwogram, tout sa k ta ka genyen, tout sousi, se sa reyalite an frè m avèk sè m yo. Tout sousi, tout sa w te genyen, tout angajman ou te genyen an mortgage, ou te genyen pitit gason avni li ki te devan w, ou te gen yon bagay pou fè pou madanm ou, ou te gen yon bagay ke w ta renmen fè tan ou menm. Tout bagay sa yo nan moman sa la, ou konprann, ou wè sa k meyè bagay lan, priyorite an, se nanm ou. Amen. Pou ale an, ou konnen ke w asire. Donk se konsa lavi an ye. Donk nou di Bondye mèsi ki ban nou opòtinite nou kapab pwofite de okazyon sa ankò pou nou pran plis konsyans. E nou ap mande l pou l fòtifye fanmi an, sè Fleurette sitou. E donk sitou nou panse ke yo pa gen lontan ke yo ansanm, donk fòtifye sè nou, sa ka frape l anpil. Epi fòtifye nou tout, paske se nou tout ki frape an, se yon fanmi ke nou ye. Amen. Se legliz Bwouklin ki an dèy paske li te fè yon bon tan, m panse l fè yon bon kou tan avèk nou legliz Bwouklin, menm si dènye tan yo li t ale Long Island, men se dèy legliz Bwouklin ke li ye tou. Donk, tout senpati nou a nou tout, e avèk fanmi an, menm lè nou gen pou nou wè yo tou, epi m espere ke Bondye ap fòtifye nou. Donk, kisa pawòl lan di? Kisa pawòl lan di? Li di, nou pa bezwen twòp enkyete nou pou moun ki ale yo. Pou moun ki ale yo, gen yon ankourajman. Se sa k fè fò nou toujou ap chèche ki sa k priyorite pou nou, nou menm. E si nou fè l konsa, donk lè jou an rive, donk e se p ap menm bagay, menm si frè Manno ap kriye, menm si sè Gogo ap kriye, frè Amilka, frè Fanfan, tout moun ap kriye, sa fè yo lapèn. Men, at least pou ou menm, en, ou ta dwe ap antre nan lajwa, ou menm ki ale a. Se sa pou nou travay. Paske an reyalite, mwen menm m atriste seryezman frè Fanfan, men l pa ta dwe konsa nòmalman. Nòmalman ou wè kijan l ta dwe ye, lè yon timoun fèt, okontrè lè sa n ta dwe kriye. Ki lè sa m nan refleksyon a madanm mwen, m di l, lè n fè yon timoun, nou ta dwe mande timoun nan ekskiz wi. Di m sorry, kòm e pa nou vre k bay lavi, ki fè n kite rezèv lan pou Bondye, men nou ta dwe fè l ekskiz. Di m sorry, di fè ke m vin mete w nan traka sa a, nan kalamite sa a. Pase depi w fèt, tout bagay yo sou do w. Ou genyen, premyèman, jijman Bondye an, fò w fè fas avè l. Men kòm Bondye mizèrikòdye, gen yon jan pou w ka rezoud sa. Epi dezyèmman, ou gen tout tren lavi an, tout angajman, tout sa lavi an pote, ou oblije fè fas avèk li. M ap di l sa, petèt li gen dwa twouve m yon ti jan ale, pèdi nan refleksyon an, men se sa l ye. E nou gen saj deja tou ki reflechi konsa tou nan pawòl Bondye an, asavwa saj lan, si w pran liv Eklezyas, si w pran lòt liv, anpil pawòl nan Pwovèb tou ki montre nou sa. Donk, se konsa bagay lan ye. Donk, nou ta dwe, okontrè, kontan. Paske nou wè, e sa se yon gwo dimansyon ke l ye, nou menm fò nou travay pou sa. Travay ofirammezi pou nou konsa. Paske se konsa l ta dwe ye vre. Lè yon moun ale, nou p ap di ke nou pral fè fèt, nou pral kontan. Men, ofon, ta dwe genyen kanmenm yon santiman de satisfaksyon, de sekirite, paske nou konnen frè nou al repoze li, pou li jwenn sa ki te sere pou ou menm ki prale a. Alò, at least, menm si lòt moun pa ka fè l pou ou, paske pa gen moun ki ka jije moun, ki ka konnen tout panse moun, men ou menm ki prale a, fòk ou si nan lè ke w prale a, fòk ou ale pou konnen ke se nan repo ke w ap rantre. Se sa k fè gon travay ki pou fèt kounya, frè m avèk sè m. Travay lan li gen pou l fèt kounya. Se pou sa Bondye ba w tan sa a menm. Tan sa w wè w genyen menm nan, ou wè frè Tcheno ale, ou menm ou wè w gen tan toujou. Ou bon, m pa konnen. Genlè se yè ou avan yè frè an mouri. Donk tout tan l ale yo, ou menm ou genyen tout tan sa yo ki ajoute sou ou, paske petèt gen nan nou ki pi gran ke frè Tcheno, gen nan nou ki kapab nan menm laj avè l. Donk ou menm Bondye ajoute yon premye jou sou ou ankò. Premye jou sa frè Tcheno pa genyen l ankò. Ou konprann? Pou l al Long Island, pou l al revini, li pa genyen l. Donk se sa, se mistè lavi an sa. Men Bondye te konte premye jou sa a pou ou tou, tankou David di. Se sa k fè nou menm tou, se pou nou aprann a byen konte jou nou yo. Mande Bondye pou l ban nou fòs, pou nou byen konte jou nou yo, pou lè nou prale, pou nou kapab ale ak kè kontan. Paske se konsa lavi an ye. Amwenske Sentespri montre nou, gen kèk moun, kèk ra moun, oubyen gen kèk moun, an nou di l konsa, ki nan lè Jezi Kris ap retounen menm, ki ap ankò an vi, ki p ap pase pa lanmò, ki ap sèlman transfòme. Men eta nòmal la, sa se yon eksepsyon. Se lè w ap pale, fòk ou konprann kisa ki yon eksepsyon e kisa ki se eta nòmal la, ki se eta jeneral la, ki se règ jeneral la. Règ jeneral la, le pli souvan, se avè l ou adapte, epi lè eksepsyon an vini, li vini. Paske eksepsyon an se yon eksepsyon li ye, sa vle di se pa yon bagay ki fèt toulèjou. Règ jeneral lan kisa l ye? Nou vini, nou gen pou n ale. An nou pran kèk vèsè rapidman. Nou vini, nou gen pou n ale. Men sa David te di. David te di, monchè, sa se chemen tout latè ke l ye. Se kòmsi depi w vini sou latè, kèlkeswa kote w fèt, se wout sa w ap pran. Lè David prèske pou l ale, li di, Je m'en vais par le chemin de toute la terre. Kisa l ye? Se lanmò. Amèn. La nou pral gade kisa l di. Nou nan, pou nou wè David nan. Ann ale nan 1 Wa 2. 1 Wa 2, vèsè 1 a 3. Lè David rive nan vyeyès li, e remake tou, sèvitè Bondye an, menm si se sèvitè Bondye ou ye, w ap mouri. Si ou pa rive nan dènye tan pou Jezi Kris vini an, w ap mouri. Tout sèvitè yo, tout sa nou wè nan Labib yo, yo tout mouri. Yo t ap sèvi Bondye byen. Se yon reyalite ke. Donk, sa pa vle di ke sèvitè an pa ka malad, li pa ka mouri. Non, se pa sa ke l di ditou. 1 Wa 2, nou te di. Ok. David approchait du moment de sa mort. Nou nan 1 Wa 2, n ap li vèsè premye an la, n ap rive jiska, n ap ka pran 3, men nou sitou bezwen 2. David approchait du moment de sa mort et il donna ses ordres à Salomon, son fils, en disant, li rele pitit li, pou l ba l dènye lòd yo, pou l bay dènye pawòl yo. Je m'en vais par le chemin de toute la terre. Fortifie-toi et sois un homme. Donk se sa David di, lanmò a se chemen nou tout ke l ye, se chemen sa nou tout ap pran depi wè w fèt lan. Depi premye jou fèt lan ou kòmanse mache vè nan chemen sa, vè direksyon sa. Donk chak moun, nou pa konnen ki distans ou gen pou mache ou menm, chak moun gen pwòp distans pa yo, selon sajès Bondye, selon volonte Bondye. Men depi wè w fin fèt, se konsa w ap mache. Donk, li di, Je m'en vais par le chemin de toute la terre, epi l di Salomon pou l fòtifye l, menm jan nou tout, kèlkeswa moun ki dèyè w, pèdi yon fanmi w, pèdi yon frè w, pèdi yon pwòch ou, kisa w gen pou fè ou menm dèyè, se fòtifye w. Paske w pral gen bagay pou fè, fò w leve, fò w pran responsablite w, fò sè Fleurette òganize sa k gen pou regle, fineray, tou sa. E ou gen lavi espirityèl ou tou pou nou menm ki kwè nan Jezi Kris, pou nou òganize. Fòk nou fòtifye nou pou nou kontinye, aranje lavi espirityèl nou tou. Donk, sa a pa gen a sòti de la, se chemen de tout latè ke l ye. Epi li di l sa k pi enpòtan, Observez les commandements de l'Éternel, nan vèsè 3, ton Dieu, en marchant dans ses voies, et en gardant ses lois, ses ordonnances, ses jugements et ses préceptes, selon ce qui est écrit dans la loi de Moïse. La, se lwa Moyiz lan yo te genyen nan tan sa a. Donk, li di l, se pou li fè tout sa l genyen pou li kapab tout sa l konnen pou li kenbe kòmandman Senyè yo, afin que tu réussisses dans tout ce que tu feras et partout où tu te tourneras. Donk, se sa k pi enpòtan. M prale, men fòtifye w pou w kapab kontinye sèvi Bondye, pou w kapab fè tout sa w genyen pou w fè. Donk, se menm jan pou nou menm tou. Nou pèdi yon frè ki chè a nou menm. Donk, se pou nou menm ki dèyè, nou fòtifye nou. Paske se chemen de tout latè ke l ye, se konsa tou nou ap mache pou nou avanse, pou nou ale. Donk, se pa gen a sòti de la. Men kisa pawòl lan di nou pou moun ki ale yo? Se bagay ke nou konnen, yon ti rapèl byen rapidman. Nou prale nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè 13, 14. 1 Tesalonisyen 4. Apôtre Paul dit, hein, Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment, afin que vous ne vous affligiez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, voilà. Si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont morts. Sa vle di pou moun ki devanse nou, pou moun ki mouri, ki t ap sèvi Bondye ansanm avèk nou ki mouri, hein, nou pa ta sipoze atriste nèt ale menm jan avèk moun ki pa gen esperans ditou. Se vre n ap atriste, sa ap fè nou mal jiskofon, n ap kriye, n ap rele, nou ka fè plizyè jou n ap kriye frè nou. Se pa mal. Sa te konn rive. Hein, sa te konn rive nan pawòl la. Men, nou menm nou gen esperans. Se sa ki fè diferans lan. Nou gen yon esperans paske nou kwè menm jan Jezi Kris te resisite soti nan lanmò, nou menm tou, tout moun ki mouri ansanm avèk li yo, yo genyen tou pou yo resisite. Se sa k fè nou di li ta dwe yon revè lan. Nou ta dwe revèse sa, nou ta dwe reverse lan, paske lè moun nan fèt, okontrè se lè sa nou ta dwe kriye, lè moun nan mouri. Nou ta dwe plizoumwen konsole nou sou esperans ke Bondye ban nou. Sitou si se yon moun, alò si se yon moun ki t ap sèvi Bondye byen antandi. Se sa ke l ta dwe. Paske pandan tout lavi nou, yon dimansyon ki petèt ki genyen nan pawòl Bondye an, e fò nou travay pou li. E nou te fè yon ti apwòch sou li dènyèman, petèt li ka fè yon gwo sijè pou nou devlope l. Apwòch lan ki sa l ye? Nan senserite nou frè Fanfan, nou ta dwe plis anvi al jwenn Jezi Kris, wi, al wè Bondye. Amèn. Se konsa l ye, wi, se konsa l ta dwe ye. Men nan lachè nou, nou gen yon tandans atache, nou gen yon tandans de konfòtabilite, nou renmen konfò, zòn de konfò nou yo se la l ye, paske se nan lachè nou, nou wè nou vini, nou fè pitit, nou adapte nou kòmsi, oh, nou pran tout bagay, e se Bondye ki prete nou yo, ki fè w fè yon pasaj sou bagay ke l kreye yo. Men lè nou rive nou menm antanke moun, nou tèlman adapte nou, nou byen ranje, nou santi nou pa ta vle ale ankò. Nou byen adapte, pitit ou an se Bondye ki ba ou l, ou santi w atache avè l anpil. Se nòmal pou w renmen li, ou pa ta vle kite l. Ou wè sa m di w? Ou santi w atache a tout bagay, ou santi w atache a pwòp ou menm, ou gen ògèy ou, ou pa ta renmen moun yon ti jan fwase w, ou pa ta renmen moun blese w menm, ou pa ta renmen moun ensilte w ditou. Tout sa se bagay ki ògèy, se swa, se lego ki nan ou menm, ki vin fè ke w atache. Poutan se pa vre. Paske lè w byen gade, mwen menm m konn fè refleksyon sou sa. M di, a, mesye, m konn fè de refleksyon nan sans sa. Jezi Kris ki tout bagay, li vini pou sa m wè li sibi pami lèzòm. Donk e mwen menm? Yon lòt jan m konn reflechi tou, m di, bon, sa se yon bagay ki ap itil nou pou n padone, wi, paske padone an trè trè enpòtan. Trè trè enpòtan. Sitou nan se moman lè w prè pou kite latè. Alò se pa nan moman sa nou di pou fè l non, lè sa ou pral chèche, a, èske m te padone, èske te gen yon moun m te gen, non, fè l kounya. Si w gen yon pwoblèm ak kèlkeswa moun nan, fè l kounya. Paske se yon bagay ki fasil. Yon bagay ki fasil, fasil, fasil pou rive w pou gen pwoblèm avèk moun. Men m di, non, nan mwen menm, m di bon, poukisa ego sa? Lè yon moun fè yon bagay, ou fache, ou santi w ensilte, pèsonalite w, ou santi w gonfle, ògèy ou fè kòlè, tout bagay, jan frè Gano renmen di, ou gonfle bagay, paske ou santi w, moun nan pa ta dwe fè w sa. Men m di nan, m antre nan mwen menm. Aprè tout bagay sa yo, wi. Moun nan fè w yon bagay, se vre, li pa ta dwe fè w, gen dwa, gen dwa, gen respè ki trè enpòtan. Genyen konvivyalite, genyen, kòman yo rele bagay sa, moral, genyen lalwa sivik, tout sa yo ki enpòtan vre. Nou konnen yo. Men, an reyalite, lè moun nan fin fè w bagay lan, oke, ou fache yon bagay, men aprè sa ou ta dwe rilaks ou. Ou ta dwe rilaks ou, cool, ou kite sa wi. Ou bliye moun nan, ou padone l menm, ou bagay wi. Paske sa k fè sa, sè Enès? Paske lavi nou pa anyen vre. Se sa n ap di an wi, tout sa n ap fè an, tout ego gen, li pa anyen vre. E se lè pafwa yon moun mouri fè fò w reyalize sa. Mwen menm se sa k ban m pwoblèm. M reflechi, m di men kisa lavi nou ye? Frè an la dènyèman avè nou, se kòmsi se bridsoukou frè a ale pou mwen. Dènyèman, se mwen m pa gen lontan m vini, dènyèman frè an fè yon ti tan avè nou la, m gentan veki afè lan, se dènyèman la frè an regle afè maryaj li, li bagay, l al chache pitit li, epi m kwè se pandan m vini, paske nan menm tan atè pitit li an vini. E se yon frè ki gen yon bèl sajès tou, se yon frè m te reyèlman apresye. A note. Ki gen anpil sajès. Anpil sajès. Non, sa se vre, depi mwen menm m ap konnen frè Tcheno san ke m poko rankontre frè Tcheno, m tande sa de li. Amen. Yon frè k ap pale, m di, mon pastè sa, e pastè li ye. Yo t ap ban m istwa frè Delva. Li di se yon frè lè l ap pale, woww, frè an gon souplès, li gon sajès, se si l ap pran w, l ap mete w nan syèl paske l gon sajès. E l pale byen, l respekte moun. Yes. Sa se vre, m di w depi Ayiti m poko rankontre frè Tcheno, m tande sa de li. E nou di Bondye mèsi pou sa. Sa yo se bon kalite ke yo ye, tout moun ta dwe pran egzanp pou devlope. Ou konprann, lakay ou. Donk, se konsa, m di, men kisa lavi nou ye vre? Tout sa w tande an, tout ògèy ou ta ka genyen, ki ta fè w fache lè yon moun fè yon bagay ou pa vle padone, ou pa vle sesi. Kisa l ye? Paske lè w ale vre, pa gen anyen. Lè w ale pa gen anyen vre. Pa gen anyen vre. Se sèlman sa w pote, sa w te fè pou pote. Se sa k fè Senyè an di nou. N ap travay isit se byen, men fè yon jan kote pou trezò nou ye, se la kè nou ap ye. Pawòl lan pa gen manti sou sa. Nou sot di nou atache la a isi, ke nou pa ta dwe atache a. Kisa k fè sa? Se paske lè nou wè nou fè kèk ti bagay, nou goumen anpil pou nou fè yon baz, pou nou konstwi yon vi. Se sa k rive wi. Kounye a nou vin atache avè l. Nou vin atache avèk zèv nou travay, nou fè tout efò nou mete, tout enèji nou mete, nou vin atache avè l. Se sa k fè Senyè an di, bat pou nou gen yon trezò ki plis anwo nan syèl lan, paske la kote trezò ye an, w ap gen tandans pou kè w atache la. E pawòl lan pwouve. Nou di ke li ta dwe lakay nou pou nou plis anvi ale. Apôtre Pòl te konsa. Nan Filipyen, li pale sa. Li di, se yon gwo dimansyon li ye, e pou nou travay pou sa. Travay pou sa pandan n ap sèvi Bondye, paske vrèman vre pa gen anyen bò isit, e latè ap vin pi difisil, pi menasan, chak jou pi plis. Hein? Menm relasyon timoun a fanmi pi difisil. Ou konprann? Donk, se pou nou pa vrèman pa dezatache. Dezenteresman, se yon lòt sijè ankò. Fò nou kòmanse travay sou li. Paske si nou pa kòmanse dezenterese avèk tout sa nou wè, dezatache, l ap difisil pou nou fè wout lan. Toutotan w gen plis bagay sou ou, ou pi lou. Ou konprann? Apot Pòl te rive nan dimansyon sa. Li di, mwen menm li ta santi l pi bon pou l plis ale. Nou nan Filipyen premye la. Pou nou montre ke se yon dimansyon ke li ye nan mitan nou e ke nou ta dwe travay pou li. Li di, nou nan Filipyen premye vèsè 21. Li di, Car Christ est ma vie, et la mort m'est un gain. Mais s'il est utile pour mon œuvre que je vive dans la chair, je ne saurais dire ce que je dois préférer. Je suis pressé des deux côtés. J'ai le désir de m'en aller et d'être avec Christ, ce qui de beaucoup est le meilleur. Èske nou tande? Amen. Gen yon dimansyon yon moun, li di li menm li gen plis dezi pou l ta ale pou l avèk Senyè a, e se sa ki meyè, ki bokou meyè bagay la. Men l di men kòm kounye a, si pou m viv nan chè an, pou m travay nan mitan nou, m gon sèvis pou m rann pou Bondye, pou kominote an, oke, ke m rete. Se dezi sa ki ta dwe lakay nou. Se sa k fè nou di lè moun nan mouri, okontrè, nou ta dwe genyen esperans nou ki fòtifye nou plis, ki konsole nou. Menm si sa t ap fè nou lapèn, men nou ta dwe konsole anpil. Pèsonèlman, ou menm ki prale an, ou ta dwe, si Bondye pèmèt ou wè lè an rive pou ou, paske se pa tout moun, gen moun ki ale bridsoukou, men gen moun ki wè, ki santi sa. Gen moun ki viv sa, l malad, li santi sa, li santi ke vrèman vre la se dènye an. Bondye montre l tout bagay klè, li ka rele pitit li, l pale, tankou nou wè sa, nou sot pran egzanp la avèk David. Donk ou menm si w ta rive nan lè sa a, se lè pou w ta fèm, pou w ta rele frè Manno, pou w di a frè Manno, ok, kenbe la wi. M santi se sa, mwen pa bezwen enkyete w, kenbe la, m prale, nou prale sa, sa Bondye se nou menm kenbe la, ou menm ki dèyè a, hein, travay toujou. Veye avèk jan w ap sèvi Bondye. Se sa l ta dwe ye. Sitou si w gen chans pou viv, pou santi lè w prale nan dènye lè. Se sa k fè fò nou travay pou sa. Ban m montre nou yon lòt ti sekrè ankò tou. Kòman ke dezi sa ta dwe devlope lakay nou. Nou prèske fini tou wi. Nan Women, yo di sa, yo di menm lanati, menm lakreyasyon. Alò sa, kòman nou eksplike tout dimansyon sa? Sa fè gen anpil mistè, gen anpil travay pou nou fè toujou nan pawòl Bondye. Menm lanati, yo di ta renmen wè jou Bondye an. E yo di nou menm tou ki gen Lespri an, se konsa sa ta dwe ye lakay nou. Hein? Nou menm ki gen Lespri Bondye an, se konsa tou sa ta dwe ye lakay nou. Women 8, gade sa l di. Li di, vèsè 19, Aussi la création, hein, attend-elle avec un ardent désir. Ou konn lè w gen yon moun gen yon ardent désir, sa vle di se yon bagay ki ap brile w anndan, ou pa ka tann. Ou anvi wè bagay sa rive. Ou wè? Aussi la création. Lè w di la création, li pa fè okenn eksepsyon, li pran tout bagay. Attend-elle avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Car la création a été soumise à la vanité, non de son gré, mais à cause de celui qui l'y a soumise. Avec l'espérance, verset 21, qu'elle aussi sera affranchie de la servitude de la corruption pour avoir part à la liberté de la gloire des enfants de Dieu. Or nous savons que jusqu'à ce jour, la création tout entière soupire et souffre les douleurs de l'enfantement. Èske nou tande gwosè yon mistè ki genyen? Et ce n'est pas elle seulement, men pou nou wi, mais nous aussi qui avons les prémices de l'Esprit, nous aussi nous soupirons en nous-mêmes en attendant l'adoption, la rédemption de notre corps. Se sa, se sa, fò nou travay pou nou rive nan sans sa. Travay sa li mande yon dezenteresman total, fò w rive pou w santi w detache, fè yon depasman de swa, fò w travay tou pou w santi ke santifikasyon w fè anpil efò, ou travay sou li, hein, fòk ou santi ke ou an pè avèk ou menm avèk moun, fòk ou santi ke ou renmen Bondye. Paske se sa l ye san ipokrizi. Paske nòmalman nou t ap di sa, si w pa ta santi sa, se yon ipokrizi ke l t ap ye nan yon sans. Paske si w di Bondye pi bon sè Mari, Poukisa w pa anvi al kote k pi bon an? Hein? Nou pa, èske nou wè sans lan? Li toutafè lojik la pou sèvitè Bondye an pale konsa, pou l santi sa. Pawòl Bondye an byen òdone vre, paske li lojik. Si w di ke se Bondye ki delivrans lan, pa gen moun ki pa ta renmen delivrans. Si w di w an pèlerinaj, pèleren an lè l rive yon lè, li anvi rive yon kote pou l pran yon repo wi. Sè Mari, li pa anvi kòmsi tout tan ap pran fredi, pran dòmi nan raje mache pa konsa non. Donk se sa. Donk se pou nou travay. Donk nou wè ke se reyalite an sa, c'est le chemin de toute la terre, jan David di nou. E Tesalonisyen di se pou nou gen esperans, pou moun ki mouri nan Kris yo, yo pa menm jan avèk moun ki san esperans yo. Paske se konsa bagay lan ye. E li di nou sa tou, paske li rezève a moun pou mouri yon sèl fwa, Ebre 9, 27, apre sa se jijman, sa vle di lamò an li la. Ebre 9, vèsè 27. Hein? Et comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Nou nan Ebre 9, vèsè 27. Nan tout pale ke l ap fè, jan l ap ankouraje moun yo. Nou konnen nan Ebre an tou se la l pale de lafwa, lè w rive nan vèsè 11 lan. Li pale de lafwa, l montre w sa lafwa ye, li pale w de tribilasyon moun te konnen. Li di w ke, comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, sa vle di sa se règ jeneral la. Menm lè w tande gen yon eksepsyon, ou pa bezwen twò konte tèt ou nan eksepsyon an. Si Bondye vle w nan eksepsyon, w ap nan eksepsyon an, nan moun ki p ap pase pa lanmò yo. Men règ jeneral lan se ke li rezève a chak moun pou mouri yon fwa, apre sa jijman. E li mete presizyon an la, kontrèman avèk yon seri de doktrin ki di w ke gen, lè w fin mouri, gen yon ti travay ou pral fè, sa yo rele purgatoire nan katolik lan. Katolik di w gen purgatoire, ou prale nan purgatoire, depi w wè purgatoire la, ou wè se yon kote pou purger, ou wè le mot purger, se yon kote kòmsi ou pral purger yon bagay pou fin clean, yo di ke ou potko fin clean la a, Bondye pral mete w yon kote pou fin clean, ou konprann, paske ou potko fin anfòm. Yon ti bagay ki te pase, ou konprann, sè gogo, kounye a la yo pral fin prepare w, apre sa pou yo travèse w nan paradi. Come on! Non! Yon sèl fwa, li rezève pou mouri, aprè kwa vyen le jijman. Amen. E pandan nou la a, se konsa l ye pou nou tout. Yo di ke m ap ban nou yon ti konsèy tou, pou nou pa rete sèlman nan lanmò a, paske gen preparasyon ki pou fèt. E, sonje, David di Salomon, M prale nan chemen de tout latè, ou menm ki dèyè, fòtifye w. E se konsa l ye pou nou tout. On moun ale, nou menm fòtifye nou. Nan jijman an, yo di jijman Senyè ap san mizèrikòd pou moun ki pa fè mizèrikòd. On ti teknik m ap ban nou rapidman pou nou kapab fini. Paske tout bagay lan se preparasyon. Menm si nou gen moun k ale, men preparasyon an, se li ki pi enpòtan. Jak 2. Jijman Senyè ap san mizèrikòd pou moun ki pa fè mizèrikòd. Jak 2, vèsè 13. Parlez et agissez comme devant être jugés par une loi de liberté. Ok? Car, verset 13, nou nan Jak 2, vèsè 13, car le jugement est sans miséricorde pour qui n'a pas fait miséricorde. La miséricorde triomphe du jugement. Nou wè, li rezève a moun pou mouri yon sèl fwa, aprè sa vyen le jijman. Men yo di w jijman Bondye an tou, l ap san mizèrikòd pou moun ki pa fè mizèrikòd. Ou wè sa nou sot di toutalè an? Ego ki ap fè pafwa w pa ka padone, w on ti jan bagay, ou santi w lou an, men ni lè w mouri pa gen ego sa ankò. Hein? Lè w mouri la, yo te mèt bon, ou wè fanm ou ap te fè bagay, fè demach, fè antèman, bon yo mèt lage w nan lari ou pa konnen. Kote ego an? Ou ta ka gonfle, ou menm nan vivan, yon moun pile w sèlman ou gonfle, kounye a lè w mouri yo mèt te lage w nan raje ou pa konnen non. Ou fini. Pa gen ego ankò, pa gen ah pèsonalite, ou fè m sa, kòman w fè fè m sa, pa genyen l ankò. Pa genyen l ankò ditou. Pa genyen m sesi, m pa renmen w, m pa t renmen jan w te fè, m pa t renmen sa w te fè, pa gen anyen ankò, anyen ankò frè m avèk sè m. Se reyalite, se tris reyalite an sa. Donk, l ap san mizèrikòd pou moun ki pa fè mizèrikòd. An nou pran de ti egzanp nan mizèrikòd, frè Fanfan, rapidman. Sonje, nan mizèrikòd, lè n ap jije, jan nou pa aji a moun. Sonje Senyè an di nou sa, jan nou aji a moun, y ap aji avè nou de fwa plis konsa. Pawòl nou tou, se avèk pawòl nou y ap jije nou tou. Jan w sèvi a moun. Pa panse tou pandan nan mitan nou la a, M pa di pou nou la non, men nan tout kominote an, ou ka jwenn gen moun, yon frè mouri epi ki ap pale trè mal wi. Swa ki te gen yon bagay a frè an k ap di, ah, frè sa te bagay, li te bagay, li te fè m tèl bagay. Pandan moun ap di frè an te saj, frè se moun ap chache bagay pozitif, men te ka gen yon bagay, se moun li ye. Te ka gen yon bagay ki pase, ou ka gen moun k ap pale trè lèd wi, k ap di, ah, li te fè m tèl bagay. Jijman Bondye ap san mizèrikòd pou moun ki san mizèrikòd. David tonbe avèk yon fi. Kòman yo pran David? Yo voye pwofèt lan bò kot David. Nou konn istwa a, m pa bezwen pran l. Yo voye pwofèt lan bò kot David, frè Amilca. Yo di, pwofèt lan vini, li di, on moun, wa, tande sa, on moun, paske ou la pou bay jistis tou. Moun nan gen pakèt brebi li, ki la, li plen brebi, li rich, li gen anpil bagay. Men, gen envite k vin lakay li, li bezwen fè fèt, li wè tout brebi l gen yo, tout ti mouton, tout kabrit li genyen yo, tout twò bèl, li pa vle pran ladan yo, li pa vle retire ladan yo. Gen yon vwazen akote l lan ki se yon ti pòv, ki gen yon sèl ti mouton, yon sèl ti brebi. Li di, al pran ti brebi ti vwazen an mwen pou m ka fè fèt pou zanmi m yo. Hein? Paske pa m yo, m pa vle, m vle yo grandi toujou, m te bezwen rive a 100 000 kabrit, 100 000 ti brebi, m pa vle al retire ladan yo. Ou konprann, frè Fanfan? Donk, pwofèt lan vini konsa sou David. Kounye a la, li di, al pran pa ti vwazen an, sèl ti sa l genyen an pou mwen, pou m fè fèt lan. Pwofèt lan di, kòman w santi sa? Wa a ki te la pou bay jistis, wa a fache! Wa a di, wo, on moun ki fè yon bagay konsa, fò l peye. L ap peye plis, l ap peye plis! Pwofèt lan di, enben se ou wi. Petèt si David te di, bon, enben fò n ta wè ki sa k pase. E, sa se mwen menm k ap reflechi. Petèt li te ka gen yon chans. Èske nou wè bagay lan? Jijman Bondye ap san mizèrikòd pou moun ki san mizèrikòd. E Jezi Kris di l yon lòt kote ankò, li di pawòl nou, se avè yo sitou y ap jije nou. David di moun sa fò l peye. Yo di, enben se ou wi, wa. Hein? Uri gen sèl ti madanm ni ou menm ou se wa ou plen fi paske a lepòk wa te ka gen konbyen fi ou ka genyen ou plen fi epi wale ou pran sèl ti brebi Uri an epi wale pi lwen toujou ou komèt krim sou Uri ou pran ti brebi hein? E gwo chè. Hein? Se gwo chèf ou ye. Epi wè se ou menm. Gon lòt wa tou sa rive, Akab. Istwa Akab lan petèt nou ka li l lontan nou ka pa twò sonje li. Sa rive Akab tou. Akab, gon wa ki vini, vin ensilte Akab. Akab pa t on bon wa non. Men malgre sa, l te wè favè Bondye. Gon wa ki vini, nenpòt 32 wa reyini pou yo goumen kont Akab nan Samari. 32 wa, si w ta pran 32 wa met ansanm, isit si w pran 32 peyi met ansanm, paske isit tou yo fè koalisyon la. W ap wè Etazini ap pale w de alye l yo. Ally. So w ap wè gen plizyè alye, w ap wè depi l pale, Lafrans kanpe, Jèmani kanpe, Almay kanpe, w ap wè sa se alye. Yo di, se te toujou gen sa depi lontan. 30, plis ke 32 wa kanpe pou yo fè gè kont Akab. Akab rive, Akab pale avèk Bondye, alò Bondye pran pitye, piske l wè wa yo ap ensilte Bondye e vivan an. Bondye di Akab, Oke, m pral livre wa sa a nan men w. Tout nasyon sa yo, m pral livre yo ba ou. M pral livre yo ba ou, paske yo awogan. Men gen yon bagay tou Akab di ki trè bon, ke nou ka soulinye. Wa a voye ensilte Akab, li di, Wè mwen, Èske tout moun ou wè k avè m yo la, Samari p ap ase, pousyè Samari p ap ase pou m ta separe bay chak grenn moun ki avè m yo? Wa a awogan. Ou konprann? Li anpil, li awogan. Samari tou piti. Wa a te di l yon bagay ke m te vle sèvi avè l kòm yon metafò pou nou tou. Tankou nou wè lè yon moun ale, se kòmsi se yon moun ki fin batay k ap depoze amure li. Amure an se tout bagay lè w pral nan gè w abiye w pou w ale. Men lè w fin batay ou retounen w ap retire amure an. Wa a di yon bagay de sajès la. Li di wè, yon moun ki se amure w ap mete pou w al nan batay, pa glorifye w menm jan avèk moun ki soti nan batay lan deja k ap retire amure, k ap depoze amure lan. Amen. E menm jan pou nou tou. Lè yon moun mouri, se kòmsi se yon moun ki fin batay, l ap depoze amure li, soti nan gè. Men nou menm, nou toujou ap bezwen revèti amure toujou. Nou pa ka glorifye nou menm jan a moun sa, paske nou pa konn ki sa k pase. Se sa k fè, si w ta wè gen yon moun nan mitan nou, lè yon moun ale k ap di, A, frè sa te fè tèl bagay lontan, m te wè sa, frè sa te fè m tèl bagay, frè sa te gen tèl konpòtman, move frè. Ou, w ap peche, w ap peche. Ou pa menm konnen ou menm, paske w nan batay toujou. Amen. Batay la pral fini. Nou nan 1 Wa 20, nou nan vèsè 11, sajès ke wa a te reponn li, li di, Et le roi d'Israël, n ap pran 10, 11. Ben-Hadad envoya dire à Achab que les dieux me traitent dans toute leur rigueur, si la poussière de Samarie suffit pour remplir le creux de la main de tout le peuple qui me suit. Èske si se pou yo, se pou tout Bondye m ap sèvi, alò fo dye ke l ap sèvi yo pini m, si pousyè Samari ta sifi pou separe bay tout moun ki avè m yo. Nou wè jan wa a awogan. Vèsè 11, men sa Akab reponn li. Et le roi d'Israël répondit, Que celui qui revêt une armure ne se glorifie pas comme celui qui la dépose. Moun ki ap abiye l avèk vètman de gè yo, k ap mete rad batay sou li, fò l pa glorifye l menm jan avèk moun k ap retire rad batay sou li. Paske w poko konnen ki jan batay la ka fini. Donk, Akab sa a, wa sa ki te ensilte l lan avèk plizyè nenpòt konbyen wa, 32 wa, nou wè nan vèsè 16 lan, nou te genyen Senivrè sou lè tant avèk lè 32 wa, e sè oksilyè, ki te anviwon kanpe kont Akab. Enben, sa k rive, Bondye te di Akab li pral livre. Nou p ap pran tout istwa, paske l long, men se yon bèl istwa nan 1 Wa 20, nou ka li l, n ap tire anpil bagay. Bondye livre wa a yo vre nan men Akab. Li livre l an de tan. Gon premye fwa, li livre li, wa ki t ap fè awogan an sove. Bondye tou di Akab, prepare w, nan ennan wa sa ap tounen ankò. Lè Bondye kòmanse avè w, l ap fini. L ap fè tout pakou avè w. Li di l nan ennan wa sa ap tounen ankò. Vrèmanvre, nan ennan wa a tounen, li livre l nèt. Akab al kache yon kote, epi kounye a la, tout lame l lan mouri. Kounye a la, gen youn nan sèvitè yo, ak lòt move wa a ki di, Wa Izrayèl yo, y ap sèvi yon Bondye, e bon wa yo ye wi. Al mete w tou piti, mete sak sou ou al kote l, al di l padone w. Gen anpil chans pou l padone w. Men Bondye te di, menm jan avèk Sayil, li te di l ap livre wa sa a nan men Akab. Wa a vre, li pran konsèy lan, li ale, li mete l tou piti, li mete rad sak la, ale devan Akab, li di Akab, A, m konnen se bon bagay ke nou ye, a, men, tanpri, padone m. Hein, padone m bagay sa yo, m konnen ke w ka ban m lavi. Donk, epi Akab ki sa l pral fè vre? Li pral epanye lavi wa a, epi li pa tiye l. Men, m pral rive kote sa nou bezwen an. Nou pral rive kote sa nou bezwen an. Men èske m pa ta li l pou nou kòm bagay pou ankouraje nou? Ok, vèsè 32, nou nan 1 Wa 20. Ils se mirent des sacs autour des reins et des cordes autour de la tête, sa se lòt wa ki te awogan yo. Et ils allèrent auprès du roi d'Israël, ils dirent, Ton serviteur Ben-Hadad dit, Laisse-moi la vie. Akab répondit, Est-il encore vivant? Il est mon frère. Donk, Akab li menm ki vin twouve kounye a lè Bondye mete l nan pozisyon de glwa, l ap deside. Bondye te di l li livre Bennadad nan men li. Kounye a li di, l ap fè mizèrikòd, ah, ke l vivan, bon, ke se frè m li ye. Bondye fache. Nou pral wè kijan yo pral pran Akab menm jan avèk David. Gon yon pwofèt ki vini, ki abiye l, li di, li fè, li abiye li, epi li al kot Akab. Men li blese, bagay konsa, l ale kot Akab. Le prophète, nou nan vèsè 38, 1 Rois 20, verset 38. Le prophète alla se placer sur le chemin du roi et il se déguisa avec un bandeau sur les yeux. Li degize kò l, li al kache kò l. Epi li kò l blese, bagay sa yo, epi li rive. Epi li di wa a, pandan wa ap pase, li di wa a, Wa, sa w konnen k pase m la a? Gon moun nou te nan batay, epi youn nan chèf yo di m, gon moun ki vini, li di m, men, siveye prizonye sa a. Si l sove, se lavi w k ap reponn pou li. Li di, bon, pandan vre nou nan batay lan, nan vire sa e la, nan vire tounen, vire tounen, prizonye an sove sou mwen. Wa a pa menm fin tande l, wa a di, enben, enben, w tou bay jijman w wi. Kòman fè w kite l sove sou yo? Te di w si l sove, w ap reponn. Wa a pa menm fin tande non. Akab pa menm fin tande frè Fanfan. Li di, enben, w tou bay jijman w. Kounye a, pwofèt lan retire bando an, paske l t ale degize, l retire bando an, l di, enben, se sa, se sa, wa, se sa k rive w. Bondye te di w l ap livre Bennadad. Kòman fè w kite l chape? Kòman fè w kite l chape? Nou wè li, jijman Bondye ap san mizèrikòd pou moun ki pa fè mizèrikòd. Ban m li listwa a pou nou rapidman. Le prophète alla se placer, verset 38, 1 Rois 20, sur le chemin du roi et il se déguisa avec un bandeau sur les yeux. Lorsque le roi passa, il cria vers lui et dit, Ton serviteur était au milieu du combat, et voici un homme s'approche et m'amène un homme en disant, Garde cet homme, s'il vient à manquer, ta vie répondra de sa vie, ou tu paieras un talent d'argent. Et pendant que ton serviteur agissait çà et là, pandan m ap vire sa e la, l'homme a disparu, prizonye an sove sou mwen. Le roi lui dit, wa a pa menm fin tande m di w, C'est là ton jugement. Tu l'as prononcé toi-même. Enben sa se jijman w. Yo te di w fò l pa sove. Aussitôt le prophète ôta le bandeau de dessus ses yeux, et le roi d'Israël le reconnut pour l'un des prophètes. Il dit alors au roi, Ainsi parle l'Éternel, parce que tu as laissé échapper de tes mains l'homme que j'avais dévoué par interdit, ta vie répondra de sa vie, et ton peuple de son peuple. Le roi d'Israël s'en alla chez lui triste et irrité, et il arriva à Samarie. Donk, jijman Senyè ap san mizèrikòd pou moun ki pa fè mizèrikòd. Aprann sa, n ap bezwen sa anpil nan preparasyon nou. Amèn. Aprann padone. Lè w wè w padone yon moun, ou menm tou, ou santi w padone tou. Tout bagay. Pa gen moun ki pa bezwen padon. Donk, se konsa, e jijman Senyè a yo t ap pale an, li reyèl, l ap vini pou tout moun. Nou te wè nan Apokalips yo pale nou de sa, Apokalips 20, vèsè 11 a 13. Donk, ap genyen tout moun, piti e gran. Pa genyen distenksyon. Piti tankou granmoun. Sa vle di, frè m ak sè m yo, prepare nou. E prepare nou. Yon sèl fwa ou genyen pou w ale, apre sa, se sa w te fè. Kote trezò w ye, se la kè w ap ye. Kòmanse travay dezenteresman. Sitou nou wè jan lemonn ye kounye a la. Lemonn se yon jan l ap vire. Ou gen dwa fin fè yon bagay, yo vin fè w menas, yo di w yo sòti pou yo pran l. Y ap sèvi a sa w bezwen pou yo fè w menas. Tankou nou sot pran yon egzanp la. Se vre genyen lòt kou siprèm ki kanpe kont li, men nou wè yon egzanp, si w pa fè tèl bagay, ou p ap ka fè dis, ou p ap ka fè dat. E Labib gentan prevwa nou gon lè sa ap rive seryezman. Nou pa di se li k rive la, men ou wè vrèman vre Labib p ap manti. Lèzòm ka itilize l a tou moman. Sa vle di fò nou kòmanse genyen lespri de dezenteresman, de detachman. Jijman yo pale an, li rezève pou n mouri yon sèl fwa aprè pale jijman, men ni yo eksplike l la nan Apokalips 20 an. Puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus, la terre et le ciel s'enfuirent devant sa face, et il ne fut plus trouvé place pour eux. Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient, les grands et les petits, timoun kon granmoun, te mèt te gran, te mèt te piti, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres, d'après ce qui est écrit dans ces livres. Tout lanmò ou wè, tout mò ki pase depi lontan, tout gen pou retounen. Lamè rendit les morts, moun ki mouri nan lanmè, lanmè a gen pou remèt tout mò k lakay. Qui étaient en elle. La mort et le séjour des morts rendirent les morts qui étaient en eux. Le séjour des morts, tout moun ap remèt bagay, paske se jijman, se lè a k rive. Et chacun fut jugé selon ses œuvres. Sa vle di, prepare nou. Se sa, fòtifye nou, nou menm ki ankò an vi. Epi pran ti egzanp sa, jijman Senyè l ap san mizèrikòd pou moun ki pa fè mizèrikòd. Konn kijan w ap sèvi avèk frè w, sèvi avèk jistis. Sa w ta renmen moun fè pou ou, fè l pou li. Sa w pa ta renmen moun fè w, pa fè l. Ou ta renmen Bondye padone w, aprann padone moun. Paske se moun li ye. Gen moun ki pa janm padone. Bon, gen moun menm, ou pa bezwen fè l yon bagay pèsonèl, ou fè yon peche nan kominote an, li pa janm bliye sa ditou. E kòmsi se kont moun nan menm ou peche an, frè Fanfan. Bondye ka padone moun nan, men moun sa li pa janm padone. Bondye ki mèt, wi. Li gen dwa padone moun nan, men moun nan li menm li pa janm padone. Donk jijman Senyè an, Ou dwe padone san rezèv. San rezèv. Se sa. Ou padone, ou padone. Ou padone, ou padone tou. Ou padone, ou padone tou. Ou konprann? E pawòl lan menm di se kite sa. Bon, nou gen dwa wè bliye an, on ti jan lou, ou gen dwa toujou sonje l, men fò w rive simonte tout bagay lan pou w pa gen okenn efè, detanzantan w ap remonte l, w ap gen on ti resantiman pou w aji kont frè an, ou detanzantan w anvi pike l on ti bagay sou sa. Non. Ou padone, ou padone. Donk, se pou n fè efò, lavi an se konsa l ye. M pa konnen si gen nan nou ki, petèt gen nan nou ki al wè sè Flerette deja, m pa konn si gen nan nou ki ap planifye pou n ale, nan moun ki nan Bwouklin yo, oubyen si se antèman an sèlman nou ap fè. M pa konnen. Men petèt aprè ou avan, l ap bon si nou al wè sè an tou, al wè fanmi an pou nou planifye. Donk, m wè antèman se pou pwochènman si Dye ve, setyèm jou si Dye le veut. Moun ki Bwouklin, siman se mwen menm k ap an chaj avèk yo, frè Amilca, hein. Dirijan nou la, l ap di nou kijan tout bagay ap fèt. Donk, n ap prepare nou pou nou pote soutyen nou. Donk, kenbe la, fòtifye nou. Gen espwa toujou, men travay. Travay, veye byen konte jou nou yo. Ke Bondye kapab kontinye beni nou. Amèn.